Abòne m yo bonjou! Men madam Rachel li pase wè nou jodi a. Sa m vin moutre nou, m moutre nou pwason an sòs, m moutre nou pwason boukannen, kounya m pral moutre nou kòman pou nou fri pwason. Men m still gen pwason m bezwen moutre nou toujou. M moutre nou pwason bek deja, salmon nan, nou sonje tout sa yo. Jodi a m vin moutre nou pwason fri a. Avanse pou nou wè pwason fri m, e m ap tou di nou Joyeux Noël! Nou pa pral nan, kòman yo di sa la? Nou pa pral nan mès minwi. Si nou pral nan mès minwi, pase chache m. Nou sonje ane pwochèn, ane pase yo. Antouka, men pwason an, pwason yo, nou konnen, m moutre nou lave pwason deja, m moutre nou tranpe l. Sa a gentan lave, li tranpe. Sa se ti sòs epis la. Ou konnen lè w fin ap tranpe l, fò w foure l anndan sa a. Wè? Ou foure l anndan pwason an, ti dlo sòs la, ou foure l anndan li, wè? Pou fè l pran. Ti sòs la byen pran, ou leve anndan sa a, ou foure ti sòs anndan l, paske se sa k pou fè moun nan wè pwason an gou, ou vire l fas, ou vire l fas ankò. Men mwen menm, mwen tranpe l depi aswè. Lè w tranpe pwason w depi aswè, li fè pwason an sòs la pi byen antre ladan l. Bon sitwon, ou ba li ladan l la, ou lave l epi bagay. Lè w pral fri pwason an, pa bliye si m te di nou, lè n ap fri pwason, pwoblèm ki genyen, si w wè l ap pete, sa k fè l ap pete, se po je a nou pa retire. Sa a, m koupe tèt la, m fè sòs avè l, m pral montre nou. Ok. Bon, m mete l la, kounye a wè, te montre w. Lè w pral fri l konsa a, pandan w pral fri l, sa w fè, ou mete l chita nan yon mòso papye pou seche dlo a. Men, si w pa mete l pou seche dlo a, wè l, lè l fin seche dlo a, ou gen pou fè l pran farin nan, men fò l fè yon 2 minit ap pran farin. Ou pa annik tranpe l nan farin nan, ou retire l, se sa k fè po a konn kole nan chodyè a. Ok. M ap montre nou li ak kisa m pral fè l. M pral fè l avèk, wi, talè m ap pale nou de sa. Kote pwason sa, ok. Men pwason antye a. Men je a, m retire l deja. Lwil mwen cho. Ou wè li byen pran farin. Kounye a sa w fè w mete l pou l fri ak yon ti dife ki pa twò cho. Kenbe sa mwen cheri, a yon men. Ok. Yep. Mete l chita ladan l. Men pwason. Ou wè l? L ap fri, lè l fin fri, m ap montre nou ak kisa pwason an pral manje. Bèl salad, bon, sa se sweet potato a, ki se patat, men e patat dous, isi, e pa patat dous non, patat jòn la. Patat blan an nou menm nou renmen an, lakay nou. E li bon tou wi, men jan m pral fè l la la, ou pa fè l avèk li. Paske sa ou gen dwa annik lave l, ou vlope l nan yon aliminyòm, ou foure l nan fou, ou bake li nan fou a, l ap byen sòti tou. Ou gen dwa bouyi l tou, annik chode l, paske pa kite l kwit twòp. Depi l kwit, li pa gou. Men mwen menm m p ap kwit li ditou. Sa m pral fè avèk li, m pral pase l nan bè avèk yon ti lay, epi fin ou fin pase l nan bè avèk lay la, epi ou fè yon ti, ou mete yon ti sèl fen sou li, epi ou toufe l. Nou pral wè. Sa se bè ou. Mete ti bè ou. Yon bon ti mòso. Wa bon pa w lè w fè l konsa. Eseye l wi. Paske m konnen fò nou fè manje. Eseye l. Sa se pou kraze l lay ou. Ok. Gen moun ki pa renmen sa. Gen zanmi m, yon zanmi mwen li di li pa renmen lè l ap peze nan sa, l prefere pilon an. Tout tan l pa pile a, l pa wè se lakay li li ye, nan se Ayiti, ou konprann? Li pa wè se manje ayisyen l ap fè. Wi, pile a bon vrèman. Men gen anpil ti bagay nou oblije antre ladan l. Paske gen de moun ki rete nan apatman, ki pa kab pile epis la fò. Ou konprann? Ou wè kòman ou fè l, ou fri l konsa. Ok. Pandan w kite l ap fè ti fri a, sa kapab ban nou ide, paske gen anpil nan nou menm ki pa konn kale patat. Kale patat la, se menm jan a pòmdetè a m t ap montre nou an. Nou kale patat nou, fò nou met chou pou nou pran l byen. Pou nou pa kite kòs la ladan l. Sa, li gen pou l fè l blanch, ti kòs blanch la w wè a. Ou retire l byen, ou wè l. Ou kale l byen. Nou konn kale l, ou wè l. Ok. Kounye a ti lay ou ap fri, byen fri. Pwason w ap fri, bèl pwason fri. Li gen yon ti bannann peze n ap met ladan l. Apre sa, se salad. Salad. Konnen kounye a fò nou fè ti rejim, paske nou manje kòt tèki nou la, kòt kodenn nou. Epi kounye a la, nou pral manje griyo. Bon, 24 desanm nan, n ap fè griyo, babekyou, tout bagay. Depi nou fè premye janvye, peng, aprè soup la, kòmanse rejim. Mwen, m ap ede nou. M ap ede nou pou nou ede m tou nan rejim nan. Ok. Ou wè patat la, ou kale l byen kale. M pa montre w pou fè lapo, paske po patat la yon ti jan rèd. Men lè se pòmdetè jòn nan, wouj la, po wouj la w ap fè l, ou pa bezwen menm kale l menm paske po pòmdetè sa a fen. Ok. Kounye a, men lay la. Li fin bagay, annik vide l. Ou wè l? Ou pa gen pou fè anyen ankò. Kounye a, sa w fè, ou mete yon ti sèl fen nan men w, ou pa annik vide l, ou vide l tou piti ladan l. Ou wè l? Kounye a, ou pran yon ti tak dlo. Vide yon ti tak dlo tou piti. Ou wè l? Tande bri l? Wè! Ok. Lè w fin fè l konsa, avèk lay la, ou pa kite l twò kwit non. Ou wè l fè yon ti kite l pa twò lontan. Pwason, ou wè jan pwason an fri bèl la? Pou al manje pwason avèk salad. M ap kite plat la pou nou sou tab la, asyèt pwason an, pou nou vin manje l. Toutan nou pa vin manje l, m p ap retire l sou tab la. M tou pale nou. Ok. Kounye a, w ap fè yon ti toufe l. Wè l? Tou piti. Ti toufe a, li ka fè 5 minit toufe, epi w brase li. Men li la. Ok. Men pwason w ap fri. Mwen mete pwason nan sòs tou. M pa montre nou pwason nan sòs, nou wè l deja. M pral fè diri ak sòs pwa kongo tou. Men pwason fri, bannann peze, sa a, avèk pòm patat sa, sa avèk diri kola pral bon. Men mwen menm jodi a m vle fè sòs pwa kongo paske m gen lontan m pa fè sòs pwa kongo. M ap kite yon asyèt diri ak sòs pwa kongo pou nou. N a gade li, n a niche bouch nou. Babay. A toutalè, m pral montre nou lè pwason an fin fri, m ap montre nou. Ok. Babay. Fanatik mwen yo, m retounen avèk pwason fri a. Wè jan l bèl, yon bèl pwason fri. Kounye a, men ak kisa w pral manje l, paske m pral ranje l pou nou. Wè ti patat nou, byen jòn, ti salad nou, nou pa bezwen anyen ankò. Apa de sa, m pral montre nou pwason an tou. Men pwason an ankò. Sa a fin fri. Kounye a, ou pral mete lòt yo. Men lòt pwason yo. Ou mete l chita sou farin ou. Ou seche l nan pwason, yo byen seche. Epi ou ripoudre li, wè. Lè w ripoudre l konsa, ok. Yep. Pwason byen poudre. Ou konn tande y ap di w, yo poudre ti bebe a tankou yon ti pwason ou pral met nan grès cho. Yep, ou vire l ba. Pa, ou tounen l ankò. Ok. Pa vit. Ou ba l farin. Se pou jèn timoun yo, wi, m ap fè sa yo. Jèn timoun mwen yo. Se, yo renmen ti manje ayisyen yo. Se timoun yo, yo fèt isi, bon. Se ti manje lakay manman abitye fè pou yo, se li yo konnen. Y ap fòse manje McDonald la pandan yo piti. E kou yo fin gran. Oh, oh. Manje manman te konn fè a, se li pou yo fè. Ou wè jan l ye la, ba li 2 minit nan farin nan. Farin nan ap antre ladan l, epi ou revire l bò ankò, ou tounen tcheke l. Ou pran yon ti farin ankò, ou bagay li epi ou kenbe l, ou souke l konsa. Tout sa k sou li ap sot tonbe, epi ou mete l nan lwil cho a. Dakò? Ok, a toutalè, m pral montre nou pwason an sou tab la kounye a. M pral prepare l pou nou. Babay, a toutalè.